Foulan, nan nivo Teyat Nasyonal, kote bandi yo, yo touye yè yon chofè ki te nan kamyon ponpye a, se yon polisye, donk genyen 7 ajan ki te twouve yo nan kamyon sa a. Bandi yo te pran an otaj jiskaske lapolis li menm ta pral entèvni pou dekwense mesye yo. Bandi yo te vrèman t ap tire sou yo jiskaske genyen yonn nan yo ki tonbe pa bal e nou genyen jisteman avèk nou an estidyo yonn nan 7 ajan ki te nan kamyon an nan moman atak sa kote yon kamarad yo pèdi lavi yo. Donk ou pa bezwen bay non, donk ou avèk nou e kanmenm se enpòtan pou nou retounen sou sa k pase a. Donk ou ankò sou chòk men sa pa anpeche ke w fè deplasman pou w vini nan estidyo avèk nou maten an. Bonjou. Bonjou. M se youn nan 7 sapè ki te sou machin nan Bisantnè yè. Jan Frantz te fin achte yon manje sou gran ri an, l ap pran wout pou l al sou Bisantnè bò legliz Lapwofesi an. Nou menm, se lemoman nou ta pral dèyè manje tou pou n manje. Nèg yo gon yon kamyon bwa. Kamyon an gon bwa ladann. Nèg e se le moman nèg e bandi Bisantnè yo ap pase, nèg yo tonbe ouvè bal sou kamyon an ki gen bwa ladann nan. Chofè a le moman l wè sa, li rale bak, nèg yo pwofite. Ki bò sa pase egzakteman? Bò e. Bò teyat la? Bò, se pa bò teyat. Bò EDH la. Ok. Bò EDH la. Chofè a le moman l rale bak la, nèg yo ouvè bal sou li, misye pran bal la bò kou. Li tou tonbe sou volan. Men nou menm. E atak ki fèt kont ponpye a, se te yon atak vize oubyen kamyon ponpye a vin twouve l o movè andwa, o movè moman? O movè andwa, o movè moman. Se konsa m ka di l. Sa k fè nou sove de jistès, se yon kamyon udmo k ap pase blende. Bandi yo gentan ap rive sou nou. Nèg yo gentan brake ap tire. Ou te nan kamyon ponpye a? Wi, m se youn nan sapè yo. M pèdi pyès, m pèdi pyès mwen toutafè nèt. Nèg yo gentan ap brake ap tire sou nou, nou gentan wè lanmò anfas. Se kamyon blende a, blende udmo an, nèg yo ouvè bal sou nèg yo tou. Kounye a nèg yo ouvè pòt dèyè a pou nou, nèg yo di nou antre. Nou grenpe sou vant nan labou an, nou antre anndan machin nan, nou pa sove anyen. Se kopi badj mwen, kopi kat elektoral mwen, m pèdi tout afè m nèt. Yo kapab rete nan kamyon an? E lè kamyon an vini, yo vini avèk mò a, nou pa jwenn anyen, menm ti kat lapolis mwen. Yè m nèke fin pran kòb la, m pèdi, e m pa gentan, m te gen pwojè pou m al regle bagay pou lekòl pou timoun, m pèdi tout afè mwen. Se premye gwo atak konsa nou sibi depi nou nan zòn nan? Nou konn sibi lòt ti atak, men atak sa se yon gwo atak li ye. Paske nou se, m pèdi konfrè nou menm, nou menm tou, nou pa epanye. Paske se gras a nèg yo ki fè nou vivan. Men se yon baz nou ye, nou nan zòn nan, nou nan mitan fwaye vyolans nan menm. Poukisa yo ta vize nou la? Èske non, èske nou genyen mwayen pou n reyaji an ka yon atak e lè nou nan kamyon an? Si nou gen zam, nou pa gen zam. E pa tout nan nou ki gen zam, nou pa gen zam. Se sa k fè nou plis viktim yè. Men si nou te gen zam, nou te ka mouri kanmenm, paske nèg yo te plis ame ke nou. Nèg yo te ame anpil. Rapò nou yo pa t ap kapab pwopòsyonèl avè yo. Sa ki lesansyèl, tèlman nèg yo te vize pou yo te tiye nou, si e pa udmo yo, nèg yo se gaz aksimojèn yo voye ki fè nèg yo pa boule kamyon ak tout chofè a. A wi? Wi. Men, esplike nou, e se pase nou vin ap pase nan moman operasyon y ap antre avèk kamyon yo, paske on nèg ki sou on machin, tankou on machin ponpye, pa gen mwayen pou nou pote boure, e sa vle di ke ou menm vizibleman, se ki konsta w fè? Yo, vizaj yo vizib, tout moun wè, yo pa maske? Bon, ou pa t ka gentan idantifye vizaj nèg yo, paske nèg yo do touni. Nèg yo pwogrese ap pwogrese sou ou, se sèl bagay n ap rele nan kamyon an se Bondye, paske nou wè lanmò a, nou tout len kouche sou lòt. Do touni manch long. Do touni manch long. Chofè a, tout san, san l gentan gaye tout an devan vit machin nan, plen machin nan nèt. Te gen 2 nèg ki te chita devan, 2 sapè parèy nou. Se kouri nèg yo kouri antre nan yon garaj anndan vilaj la. Nèg yo t ap mouri kanmenm apre yo fin touye nou, paske se nou menm nèg yo te vize anvan, avan pou yo al pran lòt nèg. Jean Frantz mouri sou plas? Li mouri sou plas paske l pran bal la bò kou, mwen m te chita dèyè do Jean Frantz, si l te pran l nan tèt mwen m t ap viktim tou paske l pran l bò kou ki fè mwen m epanye. Nou t ap kite baz la oubyen n t ap rantre? Nou t ap rantre nan baz, se te lè manje nou vè 1 lè. Wi, lè ti manje yo ale, enfòmasyon, ti manje yo. E nan ki anbyans, ak ki santiman nou twouve nou anba a? E nou konnen a yon sèten tan nou te sou Channmas, depi kèk tan yo lage nou anba, èske anviwònman an li pèmèt ke n travay kòmsadwa? Bon, anviwònman an pa pwopis menm. E sa k fè m pèdi pyès mwen tou, se paske nan moman sa yo, lè bagay sa yo, tankou zòn nan pa bon, a nenpòt moman gen atak ki fèt, nou toujou, depi yo fè yon pwen Channmas lan, depi yo voye n nan pwen an, nou toujou ale a valiz nou ki gen tout afè nou, soulye nou, pantalon nou. Sa vle di imedyatman nou leve sèvis vè 8 è, sèvis la e 24 è. Imedyatman nou leve sèvis vè 8 è, sa k rete yon ti jan ki pa pral pran zòn Bisantnè a ankò pou l al riske tèt li, yo tou nèke pran wout Channmas lan, sa k ap pran machin ki pral lakay yo, pran machin y al lakay yo. Yè, m sove a rad sou kò m sèlman. E kòman eta twoup la ye la koulye a? Kòman eta despri twoup la ye? Bon, moral yo pa bon menm paske nou tout nou choke. Pa gen nan nou k pa choke menm. Tout moun choke. Donk se te yon kamarad, misye ki laj li te genyen, li te marye, marye, pitit? Bon, m pa konn si l te marye, si l te gen pitit. Donk n ap travay ansanm lontan? N ap travay ansanm lontan. Donk, èske se youn nan nou ki otomatikman chofè a fin pran bal, yon gwo kamyon konsa, ki fè pa gen plis dega? Sa k pase k fè l kanpe? Bon. Gen youn nan nou gen kontwòl? Non, chofè a imedyatman l pran bal la, l ap goumen avèk lanmò a pou l wè si l a abrite machin nan yon kote. Chans pou nou, kawoutchou a tonbe nan yon tou, men machin nan bite pou l wè si l a sot tonbe. Chavire. Paske machin nan ap mate, se sou yon twotwa nou kanpe. Pandan kawoutchou a tonbe nan tou an, machin nan tou ret kanpe la. Ah wi. Donk, pa gen nan nou k blese apa de chofè a? Pa gen nan nou k chofe. Men gras a Bondye ki fè kamyon udmo a vin parèt. Si e pa sa nou tout t ap kadav. Paske nèg yo e sou nou y ap vini, nou kwense kò nou anndan yon kamyon, nou pa ka fè anyen. Nou pa gen anyen nan men nou. Nou pa gen anyen nan men nou pou nou defann tèt nou. Donk nèg yo fè konbyen tan ap tire sou nou letan ke kamyon udmo a vini li menm? Oh! E bagay la pase vè 1 è, kamyon udmo an vin pran nou rapid paske nèg yo se le moman yo tande premye tir lan nèg yo te nan zòn nan nèg yo kouri vini. E lè nou nan kamyon udmo an, nèg udmo yo ap fè rezistans a nèg yo, tire bal, tire gaz aksimojèn yon fason pou nèg yo pa boule sapè ki gentan mouri an avèk tout kamyon an. Nou vin kite Bisantnè vè zòn 5 è, nèg yo pran n y al depoze n komisarya de Pòtoprens yon fason pou nou ka yon ti jan plis alabri. 5 è de lapremidi? 5 è de lapremidi. De kilè a kilè? Kilè nou atak la te kòmanse? Yon bagay ki kòmanse depi vè, nou pa, li gen, li, yo te di l te kòmanse depi avan sa, men nou menm nou pa t konnen l vin pase nan zòn nan. Depi vè midi yo, men nou menm sa vin pran nou vè 1 è nan zòn nan. Depi 1 è a nou anndan blende a? Nou anndan blende a. Gen youn nan nou ki te sou chòk, ki pa menm ka reziste menm, li prèt pou l toufe. Epi katouch ap katouch ap frape. Ap frape anndan blende a, pandan n anndan l. Wi. Erezman kawotchou l pa t gen tan atake, paske dènyèman yo te kraze tout kawotchou blende a devan pakè a. Wi, nèg blende yo di sa. Nèg blende yo di yo te kraze kawotchou yo, met dife sou machin nan, e Bondye k fè yo chape. Yo chape kouri antre anndan pakè a. Donk. Donk ou menm, ou swete, bon, se polisye w ye, ou pa genyen pou fè rekòmandasyon dirèk, men kòm moun k ap viv sitiyasyon an, e ou panse ke fò yo ta deplase baz la kote l ye a? Depi yè, yo gentan fè sa, yo moute avè nou Bisantnè. Yo moute avè nou Channmas, di-j. Paske te gentan gen. Kote n te ye avan an? Wi, yo retire nou Bisantnè, yo moute avè n Channmas kote n te ye avan. Avan. Paske gen youn nan nou ki te pran bal anba a deja. Yo potko janm vle, yo t ap fè retisans. Sa k pase a vin bay nèg yo, vin fè nèg yo wè pèsòn pa alabri anba. Ok, konbyen tan ou gen nan ponpye a la? 9 an. 9 an? Wi. Kondisyon difisil? Menm kondisyon m te konnen yo? Kondisyon trè difisil. Ou wè m oblije vin la se yon fason pou m ka jwenn badj mwen, vin ak kopi kat elektoral mwen, kopi badj mwen, paske m toutouni nèt. Yè m antre tou sal, a inifòm sèlman lakay mwen. Lakay ou? Wi. Deja mal loje, mal touche, bagay. Tout bagay nèt. Menm kondisyon yo. M gen timoun la, m poko regle anyen lekòl pou yo. Yè m pran ti kòb la pou m al regle, pou m wè sa m te ka fè. Chans pou mwen, m di Bondye mèsi m pa mouri. Kòb la pèdi? M pèdi tout bagay nèt. Ah bon? Tout bagay nèt. Ah, tout bagay sa yo te rete anndan kamyon an? Bon, gen nan nèg, gen nan nou menm ki gen zam. Nou pa t anpil, paske ou konnen gen nan nou ki gen zam, men nou pa t ka fè retisans a nèg yo, paske nou pa anpil, apèn si gen youn nan nou, nan de nan nou menm ki gen zam. Si w al gen malè w al tire, nèg yo pral anvi plis kounye a pou, Si sa k nan men nou an la, si n al nan mete deyò. E pèn pèdi, tan pèdi. Donk, men, èske daprè ou menm ou panse ke se nan moman n al, kòm si m ta di w al tonbe sou nèg y ap fè operasyon yo, vin pran nou kòm dè eleman jenan, Oudimwens se yon atak ki vize nou dirèkteman? Nèg yo pa t bezwen n anba, paske nou te tande nèg yo te mande fòk ponpye kite anba, paske nou genlè, kòm nèg yo konnen se yon kò lapolis nou ye, nou genlè nwi nèg yo. Ok, ok, ok. E sitou, pozisyon jewografik nou avèk baz Pilat la, ke yo menm yo bezwen detanzantan fè yon vare sou li. Gen dèfwa nèg yo anvi antre dèyè a, se akoz de nou menm ki fè nèg yo pa antre. Sa vle di nou nan mitan nèg yo. Wi, wi, nou kwense yo. Wi, nou kwense. Ok. Donk, ou pèdi ti kòb travay la, pèdi tout bagay? Pèdi tout afè m. Men m di Bondye mèsi, m sove vi m. Ok. Du courage, hein. Jèn sa yo, moun sa yo k ap pran de risk pou peyi Dayiti, omwen peyi a ta envesti nan yo, men tande se yo. Donk, monchè, deman kouraj, ou kite yon nimewo telefòn non. Non, non. Non, non, non. Si m ap kite l, m ap kite l Se yon jan pou nou kapab ede l fè timoun yo antre lekòl. Paske, bon, aprè tou, se yon polisye, jan sa ye la, se enstitisyon, bon jan l ye. Ta dwe bon. Enben, ok, donk, nou kab toujou rete an kontak, ok, e ou fè anons lan. Si genyen moun ki ta tonbe sou pyès ou, yo kab toujou pote li nan radyo a. Men kanmenm, se byen ke w an vi e n kwè ke lè w rantre lakay ou yè, se te lajwa. Petèt moun yo te an tristès paske yo potko konnen ki sa k soti, men jodi a ou an vi. E m panse ke se sa ki pi enpòtan, ke w gen lavi, pyès yo, y ap vini aprè. Mèsi bokou, mèsi pou kouraj ou ke w te pase la pou temwanye sa w viv e konsa pèmèt ke nou genyen plis enfòmasyon sou sa k rive yè lan kote bandi atake yon kamyon ponpye, genyen yon polisye chofè a ki pèdi lavi l, se Frantz Jean. Mèsi bokou. Sa ta mete yon atansyon psikolojik trè, trè, trè apwofondi. Ou konprann? De 4 è de tan, katouch ap vide sou yo, yo kwense yon kote. Te dwe yon kote, epi. Konn nan ki peyi n ap viv deja. Lòt pwen? Wi, e lòt pwen nan aktyalite a, men se kanmenm menm sijè ensekirite a, e avèk rive nouvo direktè jeneral polis nasyonal la nan palman, gen prezidan komisyon etik ak anti kòripsyon Sena a ki di l konstate pa genyen okenn pwosedi ki respekte nan kad nominasyon ak enstalasyon nouvo direktè jeneral polis la, Normil Rameau. Vrèman, prezidan komisyon etik ak anti koripsyon Sena a di l konstate pa gen okenn pwosedi ki respekte nan kad nominasyon e an menm tan enstalasyon nouvo direktè jeneral lapolis nasyonal lan, Normil Rameau. Senatè Latibonit lan, ki di ke konstitisyon peyi an pa bay okenn pwovizyon pou nome yon direktè jeneral AI nan tèt enstitisyon polisyè lan. Toutfwa, Youri Latortue di li pa gen dout sou kalite ak kapasite Normil Rameau pou l okipe fonksyon sa a kòm direktè jeneral lapolis nasyonal. Youri Latortue te nan mikwo Wenchel Adrien. O nivo de PNH la, mwen kwè ke gen manda direktè Gédéon ki rive nan fen l. Sepandan, gen yon abitid ki te la depi sou prezidan Privert pou ke yo mete yon direktè AI. O pwen de vi legal, prezidan an pa ka mete yon direktè AI. Lalwa rekòmande sa pou prezidan an fè lè manda ebyen yon direktè jeneral rive, se li ki fè chwa de direktè jeneral la e l soumèt chwa a a Sena de la Repiblik. E se lè Sena a fin valide l ke w ka pwosede a enstalasyon l. Yo pa bay nan lwa a posiblite pou prezidan an mete yon direktè AI. Poukisa? Paske tout chwa ki nan konstitisyon ke Sena a dwe ratifye, se aprè ke moun nan fin ratifye ke yo dwe pran yon arete an Konsèy dè Minis pou yo nome l e yo enstale l. Atitid sa a, depi lontan, li pa bon, li andeyò de pwosedi legal la. Paske nòmalman, yon direktè jeneral, pou li pran chaj de lapolis, fò Sena a valide l. Nan konstitisyon 87 la, yo bay prezidan an dwa pou l nome direktè jeneral yo, men genyen direktè jeneral de lapolis, kòmandan an chèf de lame e lèzanbasadè, tout chwa sa yo, fò yo ratifye par le Sénat. E se poutèt sa, jisteman, yo pa pèmèt ke yo mete yo AI, paske si yo mete yo AI, yo gen dwa pa janm prezante yo devan Sena e y ap kòmande yon enstitisyon ke nòmalman Sena a dwe valide. E se poutèt sa mwen te di ke depi sou Gédéon, yo pa dwe nome yo AI. Manda direktè Gédéon t ap rive nan fen li. Il faut que byen avan, prezidan an te fè chwa l, e chwa l te soumèt devan Sena pou ke o moman opòten, yo te ka enstale l. Sepandan, mwen panse ke, kòm moun ki te evolye nan lapolis la, kòm ansyen komisè divizyonè, L'officier Normil Rameau, le commissaire divisionnaire, qui était directeur central, ebyen, c'est un professionnel. Se yon moun ki toujou fè travay li, e plizyè fwa mwen te genyen swa pou m travay avè l oubyen m te wè l alèv, mwen rekonèt se yon pwofesyonèl, e lè nou gen de pwofesyonèl, yo ka aksede jisteman a yon pwomosyon oubyen a yon pòs nan karyè yo. Sa se di kote m te ka di pwofesyonèl. Sepandan, m kenbe rezèv mwen di kote legal, di kote pwosediral, ke prezidan de la repiblik la, li pa genyen pou l ap mete AI a la fen de manda, li te gen pou l fè yon chwa, pou l te soumèt a Sena, pou Sena te ratifye l, e valide l, e se aprè pou yo te enstale l. Paske apati de moman ke li menm li vin an chaj la, l ap depanse kòb, l ap akonpli dè zak, lè l vin devan nou, ebyen kòm senatè, nou pral oblije gade tout sa li fè la, paske li poko vin devan nou, e si l ap depanse nan bidjè, si l ap poze dè zak, mwen kwè ke sa pa koresponn a pozisyon ni, e lè sa a nou menm nou oblije egzamine li, se ki mete l nan yon pozisyon bokou pli difisil. Normil Rameau gen yon grann responsablite, men se yon responsablite pataje, paske legliz, sosyete, lafanmi, lekòl, nou tout gen mo pa nou pou nou di devan sitiyasyon an k ap dejenere. Se vre ke malgre detèminasyon lapolis nasyonal ta genyen, men si l pa jwenn sipò, apui e popilasyon an, mè yo, meri yo, se lave men siye atè. E nan sans sa ke gen konsèy minisipal Kwadèboukè a, ki li menm di l li vrèman enkyete devan fenomèn ensekirite grandisant lan, nan sans sa yo menm y ap bat pou yo kapab jere bò lakay yo nan yon fason ou nan yon lòt. E konsèy minisipal Kwadèboukè an remèsye popilasyon komin nan pou sipò l ak kolaborasyon l nan kad divès travay li deja reyalize nan okazyon rantre lekòl lan ak preparasyon fèt patwonal vil lan. Konsèy lan ap demare apati de vandredi 30 out lan, kidonk demen, avèk yon seri travay asenisman pou chanje figi komin nan. Konsèy la ap mande moun sa yo, machann ki okipe espas devan ak anndan simetyè nan sant vil Kwadèboukè a, ki fè l tounen yon depotwa, ki fè kavo tounen tab pou depoze manje ki pral nan vant moun, epi ki pa gen okenn respè pou memwa sila yo ki pati kite n, malgre gwo jefò lameri fè pou repare epi klotire simetyè sa ki te sèvi pou dechaj fatra tout kalte. Machann ki anvayi devan ak arebò legliz Notre Dame du Rosaire lan ak devan meri a ki fè yo tounen yon mache. Machann ki sou kote plas piblik Kafou Marasa ki konstwi nan tèt kole ant lameri ak onorab senatè Jean Renel Senatus. Chofè machin ki fè arebò legliz Wozè lan devan meri a tounen stasyon. Moun k ap soude ak mekanisyen k ap ranje machin devan lise Jak Premye e ki fè rantre vil lan tounen yon garaj. Tout moun sa yo dwe libere lari an prese prese. Nòt sa a se yon dènye avètisman. Toujou nan kad operasyon lave figi Kwadèboukè a, konsèy lan ap mande tout machann k ap vann nan lari an, nan zòn wonpwen Bon Repo, sila yo ki devan ak anndan gwo pak Rony Colin an, pou yo kite espas sa a pou yo ale nan mache Pasyans lan ki sou wout nasyonal nimewo 3 a. Konsèy la prepare espas sa a pou resevwa yo. Yo gen dènye delè vandredi 30 out lan pou fè sa. Sou menm dosye sa a, konsèy la envite tout chofè Plato Santral ki nan gwo pak Rony Colin an nan yon reyinyon lendi 2 septanm 2019 lan, 10 è beng nan maten nan lokal CRC an ki nan rantre Koray Seslès lan. Yon lòt kote, aprè operasyon lameri a te reyalize lendi 26 out lan pou retire tout machann ki te okipe anachikman, ilegalman bò sant olenpik lan, konsèy lan ap fè moun sa yo konnen li pap tolere dezòd sila ankò. Se pou sa, li deja ap prepare yon espas 10 kawo de tè ki twouve l aprè kafou wout 9 lan pou mete yo. Konpayi Vorbe et Fils deja fè etid topografik yo pou lameri nan kad amenajman espas sa a. Pou fini, konsèy minisipal Kwadèboukè a tou pwofite voye yon penga bay tout endividi malonèt ki pran malen plezi vin jete kamyon fatra nan komin nan. Lane pase, endividi malonèt te jete nan mitan lannwit yon kamyon fatra sou wout nasyonal nimewo 3 a, nan blòk Onavil, ki te pwovoke yon aksidan kote 3 moun te pèdi lavi yo lapoula, pami yo yon timoun piti. Konsèy la ap raple yo Kwadèboukè pa yon sit dechaj pou pyès lòt komin. Tout dispozisyon ap pran nan sans sa a, nan tèt kole ak otorite lapolis ak lajistis pou frennen dezòd sa a ki reprezante yon danje pou sekirite piblik. Lameri ap sezi epi kenbe selon lalwa tout kamyon piblik kou prive yo kenbe k ap jete fatra nan komin nan. Pou fasilite rantre lekòl lan epi diminye pwoblèm blokis lan, Konsèy minisipal Kwadèboukè a pral pase men tou nan plizyè wout nan komin nan, tankou wout nasyonal nimewo 1, nimewo 3, ak pati wout nasyonal nimewo 8 lan ki pase nan mitan vil la ki mennen Malpas. Malgre travay sou wout nasyonal yo pa nan konpetans lameri, men pito Leta santral atravè ministè travo piblik.